Ebyen, si sistèm nan jodi an li menm li chwazi li mete chyen yo deyò, lè n ap gade yon nèg tankou Ti Wole, Samuel Madistin. Ti Wole se yon nèg. Sa k Ti Wole a? Ti Wole nèg ki renmen timoun piti. Paske se sa yo di ke mesye sa li menm ke l fè. Ah bon? Kòman w di? Wi, se ti 13, ti 15, ti 12. Mèt Madistin wi. Wi, se yon nèg yo di ki renmen timoun piti, se sa k fè mwen menm m pa al nan bagay, ou konnen mwen menm se timoun ki respekte granmoun, mwen di Ti Wole. Talè, mèt men talè, Didier Renel, ou fè konnen sou antèn radyo Kingdom la, Mèt Samuel Madistin, li renmen timoun. Wi, se yon nèg yo di ki nan pedofili. Lontan sa, nou di l ke gen anpil rimè k ap kouri sou li, gen anpil moun k ap di mesye sa li menm, li nan lè eskandal, eskandal sa pete plizyè fwa anndan peyi a. Ke yo di mesye sa li menm se yon nèg ki nan pedofili. Men nou menm nou pa t janm pran l pou n atake l kòm advèsè politik. Non, men ki dènye fwa ou raple w non l te site nan relasyon avèk timoun? E m pa genyen l nan tèt mwen, men plizyè fwa genyen eskandal sa a ki pete anndan peyi a, kote mesye sa a, se Ti Wole ke l ye, li renmen timoun piti, li renmen ti vyann frèch.